Se avèk anpil plezi nou genyen chans rankontre jodi an avèk yon zanmi, yon kolaboratè, yon sèvitè de Dye. E n ap pwofite okazyon sa a, an kèlke mo, Pastè Brière, se kijan nou ye? Bon, nou anfòm gras a Dye, n ap kenbe. Nou kontan anpil pasaj la isi a Boston. Se kisa k mennen w Boston? Bon, nòmalman m abitye vin Boston, men sa fè kèlke tan ke m pa vini Boston, donk m t ap nouri dezi pou m te fè sa depi kèlke tan, men se te pa t ankò posib. Donk, lefèt ke l vini envite m pou m vini, donk, se yon okazyon m pwofite vini. Donk, se pou mwen menm, se te yon trè grann jwa, yon trè bòn semèn ke nou pase ansanm. Donk, nou santi ke se te byen pou nou te ansanm avèk pèp Boston, kòm se yon zòn nou renmen. Donk nou santi ke se te byen pou nou te la. Alò, sa ki bon konsa w renmen Boston? Se fredi an oubyen moun yo? Bon, nou renmen moun yo. Se moun, yeah, se moun yo. Men fredi an jis kite nou avè l. Nou m alèz avèk fredi an, m alèz avèk, si moun yo ladan l, m ladan l tou. Nou reziye nou. Pastè Brière, anpil moun rekonèt ou nan monn mizikal lan, e sitou, men jodi a ou tande m ap pale de Pastè Brière. Avan nou antre nan ministè an Ayiti, nou ka ba nou kèk ti detay, men se kijan sa prale avèk mizik lan, nou konnen w gen albòm, kijan sa ye? Bon, nòmalman, se pa anpil moun ki vrèman te konnen ministè nou, le ministère pastoral. Men paske depi anviwon prè de 30, plis de 35 an de karyè atistik, ke n ap fè mizik. Epi depi anviwon une dizaine d'années ke le Seigneur te chwazi pouse m, donk m te gentan konnen apèl la dèzane, men se te pa mon chwa, m pa te twò renmen angaje nan afè legliz, tenu kont kòman sa legliz gen ladan li, donk m te plis atache avèk karyè atistik la, men finalman pa Dye vin motive mwen pou mwen rantre dans le ministère de travail, donk jiska prezan ministè atistik la, l ap beni ministè pastoral la, ministè pastoral la ap beni ministè atistik la, men gen sèten moun ki konnen nou kòm yon atis, alò pou pa di atis, men kòm yon mizisyen chantè, donk, men pa kont, depi anviwon prè d'une dizaine d'années, kòm mwen di w, n ap travay pou Bondye. Se ki kote, ki kote èv lan etabli? Bon, legliz nou se legliz évangélique de l'Agneau ki tou kou, ki sitiye dans la zone de Ansavo, an Ayiti. Ansavo, an alan pa Okay, epi kan ou rive a Carrefour des Ruisseaux, ou rantre anndan vil Miragwàn, epi li mennen w Ansavo dirèkteman. Epi, se kijan èv la ap evolye, sa fè konbyen tan? Bon, sa pral, jiyè pwochen pral fè nou 9 an. Donk, nou ap mache, n ap evolye, pa jan ke nou ta dwe evolye, paske ou konnen se pa nan kapital, se an pwovens. Men fò m di w ke Bondye pa kite nou konsa, li mache avèk nou, paske ane sa fè 21 an n ap evanjelize Ansavo. Donk, nou potko janm chwazi mete ministè paske tout. Alò, pandan ke w t ap egzèse karyè mizikal ou, ou t ap evolye kòm atis kretyen, evanjelizasyon pa t ap fèt sèlman o nivo de la mizik, ou te eseye fè evanjelizasyon de manyè dirèk. Anpil. Si m konprann. Yep. Pa, de manyè masiv. Men kijan deklik lan vini ki fè ke ou vin wè ke ou vin gen yon angouman pou ke ou preche levanjil dirèkteman, ou pastè legliz? Kijan sa te kòmanse? Nòmalman, mwen grandi a legliz. A legliz, se sa. M son pwodui legliz. Donk, m pa yon nonm ki vini legliz, m son nonm ki fèt legliz epi ki grandi la. Mwen gen 2 pastè nan fanmi mwen, ki 2 nan fanmi an ki pastè deja. Vin jwenn mwen menm avèk lòt frè mwen, mwen frè Jean Louis ki a New York. Men, sa nou ka di, se kòm mwen di w ke m te konnen appel de Dieu, men m pa t twò vle angaje mwen. Finalman, Bondye vin kontrent mwen pou m kapab travay pou li. E sesi depi 21 an, nan zòn Ansavo a, se sèl nou menm k ap evanjelize Ansavo de manyè konsekitiv. Ok? Donk, nou fè sa, sa fè 21 an. Donk, aprè 21 an, aprè 12 an, aprè, sa vin fè ke ane sa a, nou va fè nou 9 an depi ke nou kòmanse ministè nou Ansavo, ki se Egliz Evanjelik de Ansavo, pratikman nan vil Ansavo. Lè w fè yon pasaj, de pasaj isi a Boston, levanjil ap preche, ou pote mesaj pawòl Bondye, se kijan w wè sa ap fèt isi konparativman a fason ke travay la ap fèt an Ayiti, espesyalman a Ansavo? Non, se toutafè diferan. Se pa ditou la. Kijan w esplike sa? Alò, ou panse laba, moun yo plis kretyen ke nou? Non, Ayiti, gen bagay ou ka fè, gen de tip de levanjil ou ka fè Ayiti, ou pa ka fè l isit. Pa egzanp? Paske isit, Etazini se pa yon peyi. Ah, premye fwa w tande yon moun di sa. Se pa yon peyi, se yon sistèm. Donk, depi w rantre nan Etazini, nan sistèm nan w rantre. Donk, ou oblije pran l jan sistèm nan ba ou l. Gen de moun ki pa t janm swete nan vi li pou dimanch maten pou l pa legliz. Sa pa t konn fè l Ayiti. Poutan lè li vin isit, se otreman. Donk, Ayiti ou gen plis fasilite. Mwen menm se yon nèg k ap toujou fè levanjil Ayiti. Paske m gen plis libète, m gen plis fasilite. Se sèl lajan m ka manke, men otreman, tout bagay posib. Ayiti, donk, n ap travay trè byen avèk Bondye, n ap fè sa nou kapab nan dimansyon ke nou posib. Mwen te kwè gen anpil nan pèp lan, gen anpil moun ki kontan wè vizaj la, ki pa t wè depi yon bon bout tan. E si w ta va gen yon mesaj pou yo, nou konnen se sezon Pak, e anpil moun trè motive e pou selebre la rezireksyon de Jezi, ki mesaj ou ta va adrese a gran piblik la? Bon, se yon nesesite pou ke lèzòm rekonèt le sans du sacrifice de Jésus-Christ à la croix à notre place pou rann nou jodi a kapab di alelouya pou pa gen twòp malè k rive nou. Si Kris pa t fè sa l fè a, nou pa t ap sa nou ye jodi a. Donk nou kapab di pèp ayisyen, nou konnen an depi de tout pwoblèm ki genyen, men pèp ayisyen rete yon pèp ki renmen Bondye. Yo renmen Bondye, n ap ankouraje yo pou yo sèvi Bondye, pou yo pèsevere, paske yo gen yon rankont pou fè avèk Kris nou byento. Donk sa vle di mwen ankouraje yo pou yo tout ansanm kapab mete kè yo ansanm pou fè levanjil, paske il fo ke levanjil preche. E nou konnen pèp Boston, Ayisyen nan Boston se yon pèp ki renmen levanjil. E nou felisite tout pastè k ap travay, tout atis k ap travay nan dimansyon yo kapab, tout animatè de radyo ou televizyon e otre k ap travay pou fè avanse levanjil la plis. Donk nou ankouraje li paske se yon trè bèl travay li ye. Si jodi a, antanke pèp vini nan peyi a, se vre gen bagay nou pa ka di, nou pa kapab di n ap bay, men priyè nou itil. Priyè nou itil peyi a. Priyè nou itil gouvènman an. Priyè nou itil tout kouch nan peyi a. Donk, menm si w tande y ap di sa yo vle de Ayisyen, yo konnen Ayisyen se yon pèp ki renmen Bondye, ki renmen lapriyè. Donk, kontinye priye, kontinye fè levanjil, pastè yo, kontinye preche pawòl la, epi animatè yo, radyo, televizyon kòm Tele Louwanj, kontinye konprann, ranfòse posiblite pou nou fè l pi plis toujou. Paske chak grenn moun ki sove, ebyen, ou mèt di ke se yon moun ou antre nan wayòm nan pou Bondye. Konprann? Donk, nou ankouraje chak frè, chak sè k ap fè sa. Donk, m swete byento m a gen chans pou m pale plis avèk pèp Boston, paske mwen renmen Boston, paske m gen anpil zanmi ki apresye m anpil nan Boston. M pa renmen di fanatik, men m vle di moun ki apresye m, des frères, des sœurs ki apresye m, paske mwen m se yon òm degliz, m pa janm kite legliz, se de legliz m fè tout sa m ap fè. Donk, m panse ke byento m a gen chans pou m kapab wè plis frè ak sè nan legliz yo, men pou semèn sa, se sitou avèk sè Michelle ke nou te ap travay, donk nou te pase yon trè bòn semèn, levanjil preche, moun beni. Ebyen, m swete ke yon pwochèn fwa, n ap gen chans pou nou pale avèk pwòp bouch nou. E m ap ankouraje w, ou menm pèsonèlman, avèk lòt kamarad k ap travay, kontinye fè li, paske sa w ap fè a, menm si w wè pa gen lajan ladan l, men kan moun tande le nom de Jésus, ebyen, yo santi le nom de Jésus fè yon efè. Kote Jezi sone l fè yon efè. Gen moun li bloke yo, gen bagay li stope yo. Donk sa vle di kontinye fè li, e ke yon jou Bondye kapab fè gen plis televizyon nan kominote a, televizyon evanjelik, radyo evanjelik plis toujou pou levanjil preche paske nou sispèk pèp la renmen levanjil e m ap gade tout nwit moun rete sou radyo ap fè ap fè apèl ap ankouraje animatè yo donk felisitasyon konpliman ou menm pèsonèlman mwen di w mèsi. Paske w te envite mwen nan deba sa a kòm Tele Louwanj. N ap pwofite anpleman, se te avèk ou Pastè Brière Jean Louis, ki te ofisye pou Tele Louwanj, epi sou tab la te avèk nou PDG.